Izo. Menm jan ou di misye fè menm jan avèk Blezon nan, zantray. M ap di w tou e menm jan an m di tou poukisa nou pa tire sou kòtèj yo. Nan videyo sila mwen vin pale nou de Blezon Vètè akonpanye de Izo Vilaj de Dye. Salut salut tout moun, m espere nou anfòm e mwen menm vrèman kontan retwouve tout fanmiy nan pou m pote nouvo videyo sila pou nou. Jan n ka gentan remake li avèm depi nan tit avèk nan entwo videyo sa, ladan mwen vin enfòme nou konsènan la kèlke enfo de trè trè enpòtan ki konsène la Izo Vilaj de Dye aka atis mafya mond la akonpanye de Blezon Vètè, yon atis ki rèd nan stil pa l, yonn nan meyè ekriven ki genyen nan endistri mizik ayisyèn nan. Donk atik Izo Vilaj de Dye, plase Blezon Vètè, gade videyo a jiska lafen yon fason pou nou pa rate anyen ditou. Men avan tout bagay kite m raple w di mwen fò konnen ke chanèl sa se yonn nan chanèl k ap toujou la pou pataje avèk nou bon jan enfo konsènan tout sa k ap pase atis yo, sitou nan endistri mizik ayisyèn nan. Kidonk ou menm si w se yon nouvo isi a e ke ou se yon pasyone de enfo sa yo, pwofite like videyo sa pandan w ap abòne ak chanèl sa, aktive ti klòch de notifikasyon an, rete l sou pèsonalize mete l sou tout yon fason pou w pa rate anyen ditou. Lè w fè l konsa, YouTube ap toujou notifye w chak fwa ke l ap gen pou l pataje yon nouvo videyo. San n pa di anyen de plis, an nou tou antre avè m nan sijè videyo a ansanm. Epi bandi yo tou nou menm. Se pèp ki toujou ap viktim. M di sa nan mizik e Fò n revòlte a. Poukisa nou pa janm tire tout sou kòtèj yo? Pa gen pwoblèm, men yon lè tou pete sou kòtèj yo. Paske si se yo menm nou toujou ap di ki koz nou viktim. Si se yo menm nou toujou ap di ki koz nou viktim, poukisa nou pa janm pete sou kòtèj yo? Voye etwal anba live la, voye badge. Voye badge anba live la. Live Blaze One kounya. M ap raple m Izo te di Socrate nan yon mizik e fè menm jan avèk Blaze One. Poukisa w pa tagèt sistèm nan menm jan avèk Blaze One? Men m ap tou di w tou, Izo, menm jan ou di misye fè menm jan avèk Blaze One nan, zantray, m ap di w tou e menm jan an m di tou poukisa nou pa tire sou kòtèj yo? Yo koz nou bandi pouki n pa tire sou kòtèj yo? Lan Karayib la n sibi mati ki pi sal, koz gouvènman n yo san enpòtans tankou matrikil fiskal. N ap met espwa n sou jansiv pandan n gentan pèdi dan yo. Nou kraze fakilte n pase machin sou etidyan yo. Bon kot kouraj pitit tè sa ki rezidan yo. Fòk nou fon soulèvman san di aba fo prezidan yo. Izo, menm jan ou di misye fè menm jan avèk Blezon nan, zantray, m ap di w tou e menm jan an m di tou poukisa nou pa tire sou kòtèj yo. Yo koz nou bandi pouki n pa tire sou kòtèj yo. Lan Karayib la n sibi mati ki pi sal, koz gouvènman n yo san enpòtans tankou matrikil fiskal. N ap met espwa n sou jansiv pandan n gentan pèdi dan yo. Nou kraze.